Yo toujou di chans pa janm vini de fwa. Tandiske, lè se Bondye k ap fè l, li ka fè l sèt fwa 77 fwa. Yo toujou di dyab pa janm bay de ja. Tandiske, lè se Bondye k ap bay, li ka bay 10 fwa plis ke sa l te bay deja. Ou menm ki gen lontan w ap soufri paske ou te toujou bezwen yon feyton sosyo evanjelik k ap 10 fwa pi bèl pase Le Cri de la Foi sou chanèl Trésor de ton Bolo a, fè kè w kontan paske Dye ka fè l ankò. Wi, Dye ka fè l ankò. Pou ou menm, lè w santi w vle neye nan dout ou, lè moun ou pa ta panse vle bare w nan wout ou, gade espwa, paske pou ou, Dye ka fè l ankò. Nou tout konnen ki gwo enpak kout plim Jean Samuel se tout èd yo konn genyen sou tout fanatik bèl feyton ayisyen. Fwa sa a, pi rèd ankò, avèk konplisite yon ekip aktè ak aktris pwofesyonèl ke w renmen gade, se pral manman pitit mare vant. Pa bliye, menm si imilyasyon, desepsyon ak pwoblèm lavi vle fè w pèdi espwa, menm lè pwòp fanmi w, pwòp zanmi w vle plonje rèv ou nan fènwa, menm si anpil fwa ou gen rezon yo fè w pase pou sila ki antò, reprann souf ankò paske Dye ka fè l ankò. Dye ka fè l ankò. Se yon bèl feyton sosyo evanjelik ki chaje ak leson moral, anpil griyen dan pou pèmèt ou pase yon bon moman divètisman pandan w ap byen fòme tèt ou. Dye ka fè l ankò se chak mèkredi, chak samdi 8 è 15 nan aswè sou chanèl Trésor de ton Bolo a. Dye ka fè l ankò. Amwa wozanfè a, amwa feray o, m di amwa wozanfè a, amwa feray o, Bolo rele, di se pa fòt mwen, se lage yo lage m pou mande charite, amwa wozanfè a, amwa feray o, m di amwa wozanfè a, amwa feray o, Bolo rele, di se pa fòt mwen, se mande yo mande pou mande charite. Se lage yo lage m pou mande charite. Se voye yo voye m pou mande charite. Alò ay kraze m p ap mande charite. Ti nèg lage nan mouda m tout jan. Yo fè m tout bagay. M kouche nan kabann yo voye mayigren mòde m. Manje m sou tab yo voye ravèt al manje ladan l. Se m charite yo bezwen pou mande a tonnè kraze m p ap mande charite. E m toujou di sa, apre makoukou m chèf grenn mwen. Mwen zòn sa a, zòn sa a mwen m pote l sou do m e m peye l lajan kontan, m pa dwe sou li. M ap fout fè zòn sa a tounen sann e pousyè. Menm yon moun ki ta ansent, ki ta bezwen fè yon pitit, se mwen pou l vin mande. Mwen pou l fout vin mande. Mwen ap pran pòz sou moun yo, pran pòz pale anpil yo, a m konnen zòn nan se mwen k dirije l. M mèt te fout gen mitrayèt nan men w, te gen cha de gè lwa kraze m, m pa gen pou m pè pyès malandren. M pa gen pou m pè pyès kaka nan. Pa gen pwoblèm. Kite w atake wi. A m toujou di sa. Jou moun jwenn tè, li kouri. Enben kouri. A tonnè kraze m gen bouke. Si te gen kouri, kouri, kouri pou moun pa t bouke, enben lavi a pa t ap gen sans. Enben nan kouri, fò bouke. A boutèy sa, tonnè kraze. M gen règleman pou tout. M gen règleman pou tout. Lè ti salopri ap pran pòz son afè yo ye, hein. Yo lage m pou m mande charite. Yo lage m pou m mande charite. Mwen Bolo. Mwen Bolo pou m mande charite. M di amwa ozanfè, amwa feray o, amwa ozanfè, amwa feray o. Bolo rele, di se pa fòt mwen. Se lage yo lage m mande charite. Tonnè kraze m p ap mande charite. Tonnè kraze. Pisan pou pisan se mwen k pisan. Maten an m leve, mwen reyalize ou pa bò kote m, prezans ou manke m, Souri w manke m. Bon mezanmi, ki mòd mizik m ap chante la? M pa gen mari, m pa gen mennaj. Gade mòd mizik m ap chante. Bon prezans kiyès ki manke m la menm? Gad on koze oo. Bon mezanmi oo. Kounya la si m te gen mari la, m ta byen pran yon kle kou. Paske gade yon jèn fanm tankou m. M byen pòtan, m byen won, m byen bèl. Bon kisa m manke t fè m pa ka gen yon mennaj? Oh m pap di mari men yon mennaj mezanmi pou m pa ka genyen. Chak jou m leve m nan yon kay pou kont mwen, nan yon kay pou kont mwen oh. Mwen fò m gen pilon m pa gen manch. Fò m gen yon moun k ap dòmi nan do m chak swa oh. Moun ki gen mari yo pa pi bon pase m. M pa ka chita la chak jou dòmi nan yon kay leve m pa gen mari m pa gen moun oh. Fò m gen yon moun akonpanye m mwen menm oh. Ou wè vye moun lèd, vye moun sal ki gen mari mwen menm gade m. M byen bèl gade m. Bon mezanmi ooh. Bon sa map di la. Tankou mwen la m ka pran kle kou la. Kounya la pou m al pran kle kou la m al fè jèn gason vakabon toufe m nan koze lanmou. Pa tchem, pa tchem, non pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa, kòmandan. Oh, tonton. Tonton. Sa w gen la? Fout lage, kite m mouri tande. Sa w gen la, tonton? Tonton. Non, e pa bandi non. Mwen menm wi. Se yon jwèt m ap fè wi. Kisa w di la? Mwen menm wi, e pa bandi non, tonton. Je nwè. Mwen menm wi. Ou genlè sote la, tonton. Oh, oh. Tonton. Kote w jwenn zam sa? M pa gen zam non, tonton. Se yon blad wi. E jwèt m ap fè wi. Oh. Je nwè. Tonton, e pa bandi, mwen menm. Woy! Volè! Gade yon tenten mesye! Kiyès ki te a miche la? Hey! Gade yon tenten mesye! Wè! An! Se pa bal ki tire la a? An! Chen nwa k ap rele fè pa l, fè pa l, mwen m panse se kèk gang oubyen zenglendo k ap. Pou miche di se blag, se blag li t ap fè? Èske w mal twòp de mesye? Èske w yon demagoji? Èske w yon frekan? Mwen m panse m pran bal wi. M santi katouch la pase bò zòrèy mwen wi. Mwen se pa bal la m pè non. Se bri a m pè. Se pa grenn katouch la, grenn katouch la mwen menm li pa ka rive sou mwen. Se sa m konnen yo mèt te voye tchwe m m pap pran. Men se bri a, se bri a m pè. Se pa katouch la m pè. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M kite sa m. E pou sa m ta fè a pou l pase nan mouda je nou wè. Se pou l pase nan mouda je nou wè pou je nou wè m tonbe malkadi. Èske w konn tenten? Alò pou timoun nan di w se yon blag ki nan men djwèt la fè, se sa l chwazi fè. M panse m fout pran menm 12 katouch la wi. Pa gen pwoblèm. Ah, m pa nan bay kle kou mwen menm. Depi m gen yon moun k ap dòmi nan do m, m fini. Bezwen moun k ap dòmi nan do m, ban m lanmou. Kanta pou kle kou a, m pa ladan l. M pa nan kle kou menm. Mezanmi, ban m bale a pou m fini. Oh, ban m bale a m fini. Pi vye fèy bwa sa yo, m te mèt fin bale kounye a la, yon moman la, yo sal lakou a ankò. Yon moman yo sal lakou a. Se kòmsi se esklav, sa vle di m pa gen mari, se esklav fèy bwa yo m ye. M santi m bouke avè bagay bale tout vire tounen sa. Si m te gen yon mari tout jou pou m te bay sèvis mwen, pou m te bay tan m, m pa t ap nan bagay tout vire tounen. Se bagay bale, bale fèy bwa, bale fèy bwa. E kòmsi se egzamen m ap pase. M santi m gen pwoblèm avè bagay sa. E sa fè fò m gen yon moun nan wi, m santi m gen pwoblèm. Bon, ban m antre anndan pou m soti. Waw. M al chache kote yon moun ye pou m al bay blag, m pa ka chita la tout vire tounen. M chita la anndan yon kay tankou yon vye granmoun, yon jèn fanm tankou m. Lòt la di l ap rele m, l ap rele m la wi. M rele l m pa jwenn li. M kote m ye la, m pa ka byen chita ap tann moun anpil. M bezwen sòti la, li pa ka rele m. Konnen m ka di l kaka tou. Lovena! Lovena wi! Lètid! Sa vle di w pa tande nan dòmi w ye la a? Kot Bètid la? Nou pa p ban m manje maten an? M apèn leve la. Ou apèn leve. Kiyès w ap tete Bètid la? Se pa manman nou li ye? Sa l ap di m la? M mande w pou Bètid, w ap di m kote l? Kot Bètid? Manman m pa la, manman m dèyè a. Li pa la dèyè a, sa l ap fè? Manje l ap fè? Non pou w te la maten an, si l te fè w t ap wè l te gen. Sa l ap di m la? M t ap wè l te gen. M chita nan kizin nan, jan m fè konnen? Oh, pa yon bagay. Sa n gen la medam? M ap vini, m ap sot dèyè la, m tande n ap pale anpil. Manje pou bay, e pa pale anpil, manje m mande. Granm maten an la m leve, ou pase Men cheri, sa k pase? Di m non. Ki cheri sa? Love, poukisa w oblije pale a manman m konsa? Pale a manman m pi saj. Men èske se. Nan kisa w ap antre la ou menm? Èske m pale avè w? A Bètid ou rele? Se manman m li ye, si l pale avè w, ou dwe konsantre w pou pale ansanm avè l, pa di l nenpòt bagay. Li fè edikasyon nou. On apèl m ap tann la pou m sòti. Ban m di w yon koze, pou ki rezon ou oblije trete m konsa? Èske se bann ou m ye anndan kay la? Sa w ye? Bann ou m ye anndan kay la? Imajine w, papa nou mouri kite nou nan men m tou piti. Pou jwenn mwayen pouse m nan nivo sa ou reyaji ansanm avèk mwen? Ki papa ki papa ki papa w ap di m la ou menm? Ki papa w ap di m la? Men cheri, m panse w ka konprann manman w. Nan kisa m ap konprann ou an? M renmen nou anpil. Ou t ap gentan ban m manje deja si w te renmen m. Men cheri, w ap tann mwen. Se Nan kisa m ap tann ou an? M leve maten an la, m tèlman grangou la. Love nan men mwen menm tou, depi maten m a yon vant fè mal. Manman m pa gen anyen, poukisa w ap tchipe manman m konsa? Se ti sè w mwen ye wi, se ou k pou fè valè mwen. Bèlin, gen respè pou mwen non Bèlin. Ah, Bètid sa w ap di m la konsa? Mesye, tonton m visye anpil. Oh! On ti blad m annik pete wi. Li annik tonbe kòmsi se yon bon bal li pran wi mesye. Oh! Jan tonton m ap di l ka kraze, l ka brize. Bagay sa yo te mèt chadegè a vini li pa pè l, li pa pè bal. Oh l ap boule zòn nan sann e pousyè. Epi yon ti blad sèlman. Li ban m anpil gwo kou nan do m wi mesye. A gwo zago l la. M pa menm kwè matris mwen pa tonbe non mesye. Se oh! Bon poutèt sa l pa pran menm pou jounen an. L ap rantre jis aprè midi. Men, Bèlin, poukisa w ap pale avèk manman w konsa cheri? Hein? Gade dat tan papa nou mouri kite nou nan men m tou piti, se mwen k ap fè efò avèk nou, poko gon ti kal respè pou mwen toujou cheri? M renmen nou anpil wi. Ou mèt wè m pa gen, men kanmenm, m pa ka kite nou dòmi konsa. Fò m fè mwayen pou m ba nou manje a, kote l ye, fò m jwenn nou wè se kay moun m ap mache lave, fè estrateji pou m okipe nou. Nou wè m pa gen, mezanmi m panse w ap konprann mwen. Hein? Lovena pi konprann mwen ke ou, e sa k fè w toujou ap di m pran pou Lovena, m se se pa vre. Fòk ou ti kal respè pou mwen cheri. Sa k te Lovena, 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 Lovena. An e sa k fè tout sa w genyen se Lovena w bay li a? Men se pa vre cheri. Lè m ap gen yon respè fò w ap pran responsablite w. W ap ban m manje alè, w ap ban m tout sa m bezwen lè sa m ap gen yon respè. Lovena, ou wè manman m pa genyen cheri, poukisa w pale a manman m nan ton sa? Mwen pa renmen l ditou, se ti sè w mwen ye. Sa l ap di m la? Paske mwen paske mwen ba w tout sa l genyen an, e sa k fè w ap di sa la? Li ba nou tout menm valè. Li ba nou tout menm valè. Kanpe diskisyon an pou mwen. Lovena antre al okipe anndan kay la e Berline map vini m konnen m mèt pale avèw pap tande m map vini m pral degajem jwenn sam jwenn la poum vini fò pase m paka kite dòmi la se M pa manje manje blanch ankò non. Sa w jwenn nan cheri wa oblije Kòman sa m jwenn nan m pa bezwen manje blanch ankò. Anben ok manmi m antre wi. M di w Antre fè travay anndan kay la banm al M di w m pa bezwen manje blanch ankò. Ou rete la tankou ti granmoun pa pran lari a pou w okipe m. Rete tankou ti granmoun met yon bann gwo rad sou ou map konnen. M pa di w fè m. M ap vini wi, fè travay wi. Ok manmi. Berline m ap vini wi, sispann avèk koze w ap di a, m pral nan mache lè m vini pou m fè manje a. Si w te vle madanm. Ou bay yon ti kal respè pou mwen. Si w te vle sè m nan. Sa w te fè m pa gen respè pou ou. Bon, nan moman sa la, m gen pou m soti la pou m ale evanjelize, paske m wè zòn sa se yon zòn ki chaje avèk movèzespri, malfektè ap detounen moun. Bon, avan m soti, fòk mwen chache la prezans de Dye dabò. Avan tou, la prezans de Dye. J'ai soif de ta présence, du vin, chef de ma foi, dans ma faiblesse immense, que ferais-je sans toi? Chaque Jour à chaque heure, oh j'ai besoin de toi, oh Jésus et demeure auprès de moi. Nan moman sa a, mwen pa kapab soti pou m pa li yon som. M ap fè lekti mwen nan Som 4. Ti Mako. Wi, papa. Ou konnen depi w ap leve, nan pandan w ap leve a, e se ti jèn ou ye, jan m te leve lontan an, m pa ta renmen w leve konsa. Wi, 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 m konprann. Ti Mako. Èske. Kisa w ta renmen ye nan vi a, pitit gason m? Mwen, papa, mwen, depi lè m fèt, mwen majistra pou m aprann. Majistra? Wi, pou m ka pwòpte Ayiti. Papa, ou gade pa wè kòman Ayiti plen fatra. M bezwen, lè m majistra, nan tout depatman yo nèt pou m ap retire fatra pou m fè Ayiti vin pi bèl. Enben, Ti Mako, lè w majistra, Wi. ou pa gen lòd sou lòt komin yo non. Se sou komin pa w la ou gen lòd wi. Non papa! Depi m majistra papa, m majistra pou tout komin yo nèt paske m deja majistra, m tou majistra pou tout komin yo nèt papa. Lè fini, Ti Mako tou. Wi. Majistra e pa aprann yo aprann majistra. Se nan eleksyon w ale, ou poze kandida, yo vote w, ou ka vin majistra. Men ou pa aprann majistra, Ti Mako. Mwen de tout fason mwen menm lan, mwen menm lan, fò m majistra papa, fò m majistra. Fò m majistra. Fò majistra. Wi. Ti Mako, m deja di w sa, m di yo pa aprann majistra. Se nan eleksyon pou ale. Nan eleksyon pou ale, pou poze kandida pou ka vin majistra pou yo vote w. Ah, ok, m konprann. Yo pa aprann majistra. Apre sa papa, m pa konprann sa w fè m yè swa la menm non. Kisa m fè w? Kisa m fè w? Mesye, yè swa w fè m pa dòmi menm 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 non papa. Ou pa dòmi? Bon ou kouche la, ou lonje pye w sou mwen, w ap wonfle ou di w pa dòmi. Mesye! Kòman w pa dòmi an? Papa se kòmsi bouda w gon bonm ladann, li gon misil ladann. Quand je crie, réponds-moi Dieu, Dieu de ma justice. Quand je crie, réponds-moi Dieu, Dieu de ma justice. Nan moman sa la, fòk mwen priye dabò, paske m genyen pou m soti nan evanjelizasyon. Avan m soti, fòk mwen priye pou prezans Sentespri a kapab avè mwen, paske tout sa n ap fè nan lavi a, nou bezwen prezans Bondye. Le grand Dieu de l'univers, bon papa nou ki anwo nan syèl la, nan moman sa a, nou leve katye a nan men ou, ke tout fòs ki yon fòs sinatirèl, yon fòs ki ap detounen moun, ki pa vle fi ansent gen timoun nan men, timoun ki pa al lekòl y ap detounen yo, moun ki ap fè komès yo ap detounen yo. Nan moman sa n ap mande ou ke pwisans Sentespri ou va rete non senpman pou segond sa, men pou tout tan nan lavi nou, avèk nou, koute kri nou. Etènèl te gad ton de pa e ton arive de mentenan e a jamè. Amèn. Li gen yon elektwòd ladann. Papa ou tèlman fann mwen a pete yè swa. Ti Mako! Ti Mako! M pa nan rans avè w non mwen menm. Oh! E w ap soti pou w ap manke m dega? Ey papa se paske l te twò ta e sa fè m pa t kite kay la pou ou. Hein? Yè swa, ou fè pete a vin nan bouch mwen, m santi bouch mwen sèk, bouch mwen vin anmè wi. Ti Mako, m pa nan rans avè w non, m pa nan rans non. Oh! Gade Ti Mako frekan. M granmoun antanke grandèt pou w ap vin di m ap fè pete. Ok, ou pa konn tande yo di lè lontan lè granmoun pete, se fò timoun nan di granmoun nan eskize, padon tonton. Menm ke m te pete, mouda m se pou mwen m pete, m pete. Men ou pa menm gen dispoze m pou m di w padon ankò papa. Kòman ou pa di m padon non? Kòman ou pa di m padon? E pa mwen k fè w? E pa mwen k papa w? Wi, wi. Ebyen ou pa di w, lè yon moun ki pete se nan yon kwen w ale w pete a, ou lage bagay la. Ti Mako, kite bagay sa. Pou jan m wè bouk la prale la, Ti Mako, Jan m wè jan Jewòm vle mennen bouk la, ta sanble Jewòm pa vle kite yon grenn moun nan bouk la. Paske menm ti bebe m wè k fèt, Jewòm fason yon fason pou l manje l. Ti Mako, m priye w gras. Wè Jewòm nan bouk la, fè tankou, fè tankou lè w wè l, mete ti kò w tou piti pou Jewòm pa manje w paske m pa ka kriye de fwa. E ou menm sèl grenn pitit m genyen. Wi, wi, wi. Jewòm nan tèlman malfektè, anfen m pa ka tann kilè pou yo ta tchwe Jewòm. Se Jewòm malfektè vre. Bouk la ta delivre. Wi, wi. Ah! Tande sa m di w la ti Mako? Wi, wi. Jewòm ki gen tout bagay sa lakay li papa. Nan moman sa la, fòk mwen soti, paske lè a rive, fòk mwen ale. Jewòm sa tèlman malfektè, Ti Mako. Menm manje Jewòm ap manje, li pase bò kote w la, ou pa ofri l, li manje pou li. Enben Jewòm pa ka fè manje pou li manje li menm. Yo pa di w malfektè toujou visye, malfektè toujou, toujou tout bèt nèt. Ah, ok. Malfektè w ye la. Wi. Antouka Ti Mako, nou fè respè w. Wi. Mache sou 13 ou pou w pa pile 14 ou. Non, m pa pile l non. Depi m wè l, m ap siprime l, m pa pile l. Ok. Wi. Anben, papa, de tout fason, fò al dèyè fè rakèt, lalwa, e fè zo isi. Pou m fè, pou m fè kisa? Pou bwete, papa, pou bwete. Ti Mako, Ekou, ekou, ekou. Oh, ou pa ka manke m dega tou, Ti Mako. E pa papa m ye? Papa m ye? M antanke papa w, w ap vin manke m dega, w ap di m ap pete si. Menm ke m te fè pete. M pete nan bouda m, Ti Mako. M pete nan bouda w, ou wè bouda w espire. Papa vini. Sonje m pale w. Sonje m pale w. Sonje m pale w, Ti Mako. Enben fò w ranje bouda w tou wi, papa. Oh, m granmoun pete pou Ti Mako ap manke m dega konsa. Hein? Mesye, bagay Jewòm nan, bagay Jewòm nan, bay pwoblèm anpil wi. Fòk nou gade kijan nou ka fè yon bagay, kijan nou ka fè yon bagay pou Jewòm sispann tchwe moun nan bouk la. Pou Jewòm sispann tchwe moun nan bouk la. Jewòm nan tèlman malfektè. Pou moun konnen Jewòm manje nan bouk la mesye. Alò, kounye a la, pou w di w ou rete anndan kay avèk yon timoun. Dabò, mwen menm, jenou wè pa soti nan vant mwen, li pa soti nan matris mwen. Se jwenn m te jwenn jenou wè bò kannal la, l ap kriye, m te pran l, m te vin la avèk li. Kounye a, pou yon timoun ou anndan yon kay, se li k ap chache mwayen pou l tchwe w. Se li k ap chache kle lanmò ou pou l ba w kle kou, pou l ba w kle lanmò. Kòman ou ta konprann m chita la m nan degre wen, m ap fè entèpelasyon pou de jenou wè fè kalite bagay sa l fè la. Bon kounye a si tansyon m te tchwe m, si sik mwen te moute m, hein, m te mouri, kounye a m pa t ap mouri nèt, alò vye kay la l t ap vann li. Yo di w pa dwe annafè avèk kokorat p ap benyen, se pou se tchwe pou m te fout tchwe jen. Wè, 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 boutèy bwav la m te fout dwe pandye l tèt anba nan dèyè jenou wè. Kounye a la, kounye a la, m te mouri la, kò, kò, ki kote yo t ap jwenn mwen pou m te bay eksplikasyon jan m mouri a la? Kote yo t ap jwenn mwen pou yo ban m pou m te bay eksplikasyon jan m mouri a la? Pa gen pwoblèm. Jenou wè pa gen pwoblèm. E pou l ranvwaye, se dlo pouse van mennen vin ou ye, m ap, m ap, m ap, m ap pran w. M ap pran w. Alò si m te fout gen travay pou m te ba w fè maten an, ou te gen tèt, kèk fout tèt mò la pou te grate, pou sant yo t ap anvayi sèvo w, nou pa t ap fè sa w fè a. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Wouch. Kòman tèt mwen fè m mal mezanmi ooh. M pa ka sipòte tèt mwen la non. Wouch. Nan yon katye, m tankou son moun ki pa gen fanmi, ki pa gen pitit. M pi mal pase yon moun ki milèt, ki pa janm gen timoun. Tandiske m gen 2 timoun yo lekòl lavil. E vakans sa la a, m ap tann pou yo vini. M pa konprann mwen, m pa konprann menm nan depi maten m leve m pa santi m nòmal. M ap fè ti manje a la, pou m al achte yon ti bagay pou m vin fè manje a, m pa santi m kapab. Tèlman tèt mwen ap fè m mal. M pa santi m byen men menm kanpe m pa ka kanpe non mezanmi. Wouch! Kat pwoblèm menm. Ou nan katye ou pa ka jwenn yon moun rann ou sèvis non. Tout tan se ou menm se ou pa janm ka jwenn yon moun pou l rann ou yon sèvis. Menm yon ti dlo ou pa ka jwenn moun al achte pou ou non. Tandiske m gen 2 timoun. Hein! Pou ki rezon? Pou ki rezon Jezi? Kilè pou vakans sa yo pou timoun yo vin jwenn mwen? Paske m gen pitit. Si m gen pitit m pa ka pase mizè konsa. Pou ki rezon? Kounye a si yo te la la se yo t pral achte bagay ti pwa pou mwen ti vyann nan pou m fè manje a. Men se m pa ka sipòte la vre non wouch. O Jezi. O, jenou an, kote w pral la? Matant. Vin pale w jenou an. Sa gen la? Wouch. On ti manje m ap fè lakay la la wi. Kounye a pou m al achte bagay pou m fè, m pa santi m kapab. M santi tèt mwen ap fè m mal, anba kè m ap fè m mal. Ou pa gen timoun? Depi yo mare Jewòm nan bouk la, premye moun k ap fout yon kalòt se mwen menm. E m ap fè fèt, m ap achte byè. Pa mwen! Pa mwen! Pa mwen! Pa mwen! Pa mwen! Pa mwen! Papa! Ti Mako. Yo pran towo a, Lètin. Sa m wè la? Eh? Towo a, papa, yo pran. Ti Mako, gade, gade tintin mesye. Gade, gade tchanpan Ti Mako fè m. Gade tintin mesye. Kisa ou fè m la Ti Mako? Eh, papa, e towo a, yo m di. Ou fè m kouri. Fò ta di m manke tonbe, wi min. Si m pa kenbe kò m, m tonbe. Ti Mako, kounye a ou di m yo pran towo a, lè fini ou poze tchanpan ou mare nan yon galon, kout nan yon kòd. Kounye a ou panse fè m ta tenten? Eh, papa, lè m di yo pran towo a, eh, men se pa Fanta yo pran non, papa. E pa kola tou non, towo a yo pran wi. Ti Mako! Lètin. Ou wè sa w fè m la a? Eh. M pa lou. Jenòm nan yon katye, se kòmsi m pa gen moun nan katye a pitit. Oh. M pa ka jwenn yon timoun rann mwen sèvis. Jenòm, m ap ba w al achte yon ti bagay pou mwen, ou pa kapab? Oh. Nou toujou ap voye moun. Lè n fè manje nou pa bay moun. Oh. Jenòm, manje m se pou tout moun li ye. Epi m pa janm jwenn mwen menm. Paske m pa janm wè w, Jenòm. Ou pa di m pase lakay ou non. Pa gen pwoblèm, Jenòm. M pral voye w achte pou mwen la. Kenbe manje a kwit, w ap vin chèche manje a. Konn sa w fè pou mwen la? M ap ba w kòb la. W pral achte 2 gode diri pou mwen. On gode pwa. Epi w ap achte yon ti vyann kabrit pou mwen. Ou pa konn fè manje, Jenòm? Oh, m fò wi. Ebyen, si ke m di w achte vyann kabrit pou mwen, deja sa m pral fè? Ou pral achte tout bagay nèt. W ap achte sitwon, epis, tout bagay nèt, Jenòm. M gentan wè tout sa m achte. Epi, rès monnen an, ou mèt vin pran. M mèt pran. Ou mèt pran rès monnen an. Pa gen pwoblèm. Dakò? Pa rete non, m ap kanpe la rete yon Jenòm. Apre sa. Tèt mwen ap fè m mal. Anba kè m ap fè m mal. Ou wè m ap chita la tann ou. Fò m manje nan manje sa a wi. Oh, Jenòm, ou pral achte bagay yo, Jenòm, manje a. W ap manje tou? Sa fè m di sa e pou di ou ban m rès monnen ou pa ban m manje? Non, ou mèt pran rès monnen an e w ap vini tou pou manje. Enben, enben. Pa rete non, Jenòm. M p ap rete matant. M ap tann ou kounye a wi. Kounye a w ap wè m wi, touswit. Enben ok, pa gen pwoblèm. Dakò matant. Wouch, mèsi wi Jezi ou voye yon moun sou chemen m. Li pral achte ti bagay yo pou mwen. Fè l ale pou l tounen kounye a wi. Bon timoun li ye wi, m ap tann li. Ou wè l pa menm di m non menm non. Li di m li pral achte l. M ap tann li kounye a. Annie, franchman, m panse se Jewòm yo mare wi. Hein? Nèg la fè m, Ti Mako fè m kouri. Franchman la menn, li fè m manke tonbe. Kounya si m te tonbe, kisa l ta pral di avè m? Hein? M panse se Jewòm yo mare, m ta pral fè fèt. Premye moun ki t ap bay Jewòm yon kout baton se mwen menm. Mwen mare towo a, mwen mare towo a. Mwen mare towo a, kounya la menm respè ou pa ka ban mwen papa. Menm respè ou pa ka ban mwen. Ti Mako, ou vin nan mouda nou ankò? Yo mare, ou pa mare towo a papa. Ti Mako, ou deja kouri, fè m kouri la m manke tonbe. Kounya ou vin nan mouda m ankò avèk bagay towo sa Ti Mako. Ou vin nan mouda m avèk bagay towo sa? Papa, mwen mare towo a. Papa, imajine w. Hein, ou gon ti gason konsa, li pral fè tout efò sa, li mare towo a. Ou pa Ti Mako, m di w pa fè bagay sa ankò, Ti Mako. Papa, mwen mare towo a vre, papa, èske m pa mare? Ki towo w mare a? Ki towo w mare a? Papa, mwen mare towo a. Wè, wè, wè de tenten, wè de salopri, mesye. Eh, èske m pa mare towo a vre, papa? M di w pa, m di w pa, ki bagay w ap fè m la menm? Papa, m mare towo a. Kot towo a? Mwen m panse se Jewòm ou mare, pa fè m sa Ti Mako. Oh. Mesye men. Franchman, misye, misye ap, si w wè m mouri nan kay la, se Ti Mako k ap touye m. Avèk bagay Jewòm sa. Dat m ap priye Bondye pou yo mare Jewòm nan bouk la. Dat m ap priye Bondye pou yo mare Jewòm. Si yo mare Jewòm yon jou, tonnè kraze m fèt m ap fè. M tèlman kontan la men. Men ni wi. E pa dat Bètid la soti non l al nan mache. Wè jan m vini, gen pou wè mande l al mande la wi. Chak devan machann li rive ban m yon bagay, ban m yon bagay, pou l vin kit diri blanch la. Aprè m ap voye l nan figi l se ta diri blanch li ta ban m jodi a la ankò. Bèlin, kiyès w ap trete Bètid la? E pa manman nou l ye? Sa l ap di m la? Si l al mande, se pou nou l al mande. E pa travay ou t ap fè? Se pou nou l al fè sakrifis la. Sa m bay pou ou vre paske tout sa w bezwen l ba ou l. Li ba nou nou tou le de. Sa l genyen li fè l avèk nou de a. Li pa ka al mande nan lari a. Si yo bat li, ou pa konnen se nou menm k ap nan mizè a cheri a. Pa pale a manman m konsa. Ou pa wè, li te mèt gon ti pòz sekrè la, ou pa wè menm li rele l di l. Mwen menm ki pi gran la, ou janm wè Bètid rele m pou l chita pou l pale avè m pou l di m yon bagay? Pa trete manman m Bètid. Hein? Pa trete manman m de bèl ptit, se manman nou l ye. Depi lè papa nou mouri, l ap fè tout bagay pou nou, li mete nou lekòl, li fè tout bagay. Kounye a pou w ap trete manman m konsa? Se dwa Bètid wi pou Bètid ban m tout sa m bezwen, pou l ban m rad, pou l ban m manje, pou l mete m lekòl, se dwa l. Se si l pa gen yon jou pou l ba nou. Kòman sa l ba nou an, n ap oblije nou pran l. E sa k fè, e sa k fè, an, m konprann. On konplo? Gade pou wè, ni ou menm, ni Bètid la. Anmède anmède m anndan kay la pou wè tande. Nou mèt anmède m. M ap fout nou deyò epi m ap vann kay la m al Chili. Kijan w ap mete nou deyò a? Gade pou wè. Manman nou gen nou deyò. Mwen menm ki mèt kay sa cheri. Mwen menm w ap gade la, mwen menm ki mèt kay sa. M ap fout ou deyò, m ap fout Bètid deyò, m vann kay la m pati. Ou pap ka mete nou deyò cheri. Se nou de a manman nou genyen. Jan w wè m ye la, gade pou wè. Gade pou wè. Ou wè tout mwen sa? Gade pou wè. Lè mete nou deyò a, kote nou pral viv? Nou pral ret nan lari a? Sa m bay? Men chanje cheri, se nou de a l genyen. N ap byen mande ansanm? Si l al mande se pou nou l al mande a. Li pa ka al mande pou yon lòt moun nan lari a cheri. Pou ou l al mande. Se ti sè w mwen ye. Sa w ap di m la? Lage m pitit. M pa ka manyen w kounya? Ah ban m pati. An kounya w pa tou kite m la pou kò m. Mezanmi, e pa ti gason ale l pa janm tounen. M chita la pye m tèlman fè m mal m akoupi m akoupi a wi. Bon, jan ti gason ap moutre m li bon moun, e pa l ale l pa janm tounen. Piga l fè yon lòt wout non, ou kwè l ap fè sa? M pa kwè l ap fè sa non. Piga e kòb la t pèdi nan men n tou non. M pa kwè. Si kòb la pa pèdi nan men n, kisa l ap fè? Kounye a e pou e mab l al jwe wi. Oh. Alo? Kòman w ye? Mwen anfòm wi, m pa pi mal. Timoun yo, m pale avèk yo wi. Wi, nan moman sa la yo di m yo pral prepare egzamen la, yo pral konpoze. Wi manman m anfòm. Tout moun byen gras a Dye. E pa fòt mwen non pou reta. Eskize m. Oh! Ou konn mache a gen anpil moun. Enben w achte tout bagay pou mwen? M achte tout bagay wi. Enben pa gen pwoblèm cheri, mèsi. Talè w a vin dèyè manje a. W a vin dèyè manje a. Ok mèsi matant. Ok pa gen pwoblèm. Wi cheri a. On bagay m te voye achte pou mwen la wi, kounya timoun nan pote l ban mwen. Enben ok, pa gen pwoblèm n ap pale cheri. Dakò. Wouch, m pral kounya m pral fè manje a la, mèsi wi. Kòmè Claudette, ou kwè nou pa wè? E mank de tan wi. M rete m ap travay jaden yo ki fè m pa wè. Bagay sa, e pa dat m mete l lakay la pou m pote l ba ou. Pwoblèm tan, e jodi a la m resi gen yon ti tan, ou wè m resi ka pote l ba w la wi. Mèsi wi. Mèsi anpil. Bon, ou pa bezwen enkyete w Claudette monchè. Paske m wè w toujou la pou mwen, depi m bezwen yon bagay, menm si m pa mande w, ou toujou ban mwen. M pa manman w, m pa sè w, m pa anyen pou ou, m pa yon fanmi pou ou, ou toujou prè pou mwen. Ah, Claudette, m pa fè sa pou anyen pou ou Claudette. M wè w nan nesesite a e m wè w pa gen moun. M jis fè sa pou ou. Men m pa fè sa pou anyen pou ou non Claudette. Mwen menm. Ou kwè nan sa w di a? M pa, non, mwen menm. M pa fè sa pou anyen. Paske m wè w jis, ou nan bezwen an Claudette. Ou nan bezwen an, m jis fè jès la avè w. Pi devan ou konnen, pandan m fè jès avè w la, pi devan m ka jwenn yon moun ki fè m kado tou. Kòmsi ou pa anvi di m anyen menm, ou pa gen anyen nan kè w pou mwen menm? Non, non, m pa gen anyen Claudette, m pa gen anyen, m pa gen anyen. Ou mèt kwè m, m pa gen anyen non. M pa gen anyen. Mwen menm m la wi, m pa gen pwoblèm. Si tankou w ta anvi di m yon bagay, ou pa bezwen mare, ou ka di m li. Claudette, mwen menm m di w, ou kwè si m te gen yon bagay pou m te di w, pou m pa ta, e gason m ye, pou m pa ta ka kanpe devan w pou m di w li, Claudette? M di w m pa gen anyen, Claudette. Non, sa ka rive kòmsi ou vin wè w twò alèz avè m. Ou gen dwa santi w mare pou di m sa w ap di m nan, men mwen m di w m pa gen pwoblèm, ou mèt alèz avè m. Dieu Tout-Puissant, Dieu de ma délivrance, je mets en toi toute mon espérance. Les grosses eaux débordent en fureur. Veille sur moi, soutiens mon faible cœur. Bonsoir, monsieur. Bonsoir, ma sœur. Ma sœur, s'il te plaît, m wè ou prese, paske mwen se yon evanjelis. M ap pase nan zòn nan la pou m kapab ba ou levanjil. Tout moun, e Jezi renmen w. Mwen ta renmen w asèpte Jezi. Paske nan mond sa kote nou ap viv la, nou kapab viv san Jezi, men nou pa kapab mouri san Jezi. Bon, bagay sa w ap di m nan mesye, m poko prè non. Poukisa k fè w poko prè a sè m? M poko prè paske m toujou tande y ap pale de li, se vre mwen m poko prè. Imajine w, m gen 2 timoun nan men m m ap leve san papa, gen kèk bagay m poko ka ladan yo. M poko prè. Jezi wi. M tande sa w di m nan, m poko prè. Men sa k fè sa cheri, se Jezi k ba w souffle de vie, epi se li menm ki ba w 2 timoun yo. Bon, li t ban m timoun yo, se vre li t ban m sous de vi, men m poko prè si m poko prè. Imajine w m ap viv, depi lè m ap viv la, m ap soufri, m gen 2 timoun m ap leve san papa nan men m. M pako janm jwenn yon moun ki voye yon transfè pou mwen non, ki t di fanmi, ki t di zanmi non, se mwen k ap goumen avèk timoun yo wi. Si te gen Jezi vre, Jezi ta fè l. A chak fwa ou jwenn yon moun ki lonje w lamen, se Jezi ki pase pa li menm ki fè li ba ou transfè sa. Ou pa bezwen wè Jezi fas a fas, paske Jezi di a chak fwa ou wè yon pwochen w, ou wè l. Jodi a, m panse ou wè Jezi. Ou menm m wè a, ou menm ki Jezi a? Se sa Labib di, li di a chak fwa ou wè pwochen an, ou wè Jezi. M pa t konnen. Anben, Jezi mache sou moun gwo midi konsa wi. Claudette, mwen menm, ou mèt kwè m cheri a. M pa gen anyen pou m di w non. M pa gen anyen. M ta byen ranje chemiz la. Non, Claudette pa manyen l la. Oh, sa w gen la konpè? Pa manyen. Claudette, sòf ke nou di w, m di w, m pa gen anyen a wè pou m di w. Pase, m wè w jis nan nesesite a, m fè jès la avè w Claudette. Men m pa gen anyen pou m di w. Oh Jezi, m rive lakay mwen. Jezi. M pral fè ti manje la byen vit. Byen rapid m pral fè ti manje a la. Byen rapid. Oh Jezi. Woy! Sa m wè la? Hey! Kisa? Men, men, eh, eh. Woy! Oh! Kisa jenou a fè m la? Gad on tenten, gad on malpwòpte m twouve! Jenou sa genlè li pa konn kiyès yo rele m. Kòm se rès vòlè yo ye, yo vòlè vre? Genlè se bolo ki voye ti gason vin fè m kalite aksyon sa la. Gad on tenten! Jenou a wè m li pa konn kiyès yo rele m. Wè l wè m li pa konn kiyès yo rele m. Gad on tenten bon! M pral refè kay Bolo. M pral refè kay Bolo. Men, m pral refè lòt bò a. Gad on tenten m twouve m. Hey! Gad sa ti gason an fè m, ban m fè pòt la. Bon. M pral refè kay Bolo. Gad on tenten! Si w pa gen anyen pou di m. Ah kòmè, kòmè, m t ap gentan di w sa kòmè. M di w m pa gen anyen a wè pou m di w kòmè. Kòmè, sa k pase? M santi w gen yon bagay pou di m. M santi w anvi di m yon bagay. M santi sa. M santi w gen yon bagay ou anvi di m, se di m ou pa ka di m. Kòmè, mwen menm, m di w sa. Si m te gen yon bagay ki yon bagay ki bèl, m t ap gentan di w li. Men kòmè m jis di w m pa gen anyen pou m di w li. Si santi kòmsi sa w anvi di m nan, sa k nan kè w la, se di m ou pa ka di m, ou pa ka gade m nan zye pou di m li. Kòmè, kòmè, kòmè mwen menm, m pa gen anyen ankò m di w. Kòmè. Bon, men ban m vire, ou mèt pale, ou mèt pale, m ap tande w. M ap tande w, ou mèt pale. Sè pa m, m tande w ap pale de de timoun ou yo. De timoun ou yo e Jezi k ba ou yo wi. Wi! Jezi t ban m timoun mwen yo. Pandan Jezi ban m timoun yo, l ban m de timoun pou m gade. M pa janm wè Jezi voye menm yon sak diri anndan kay la pou mwen non, menm yon transfè l ta fè yon moun voye pou mwen non, pou m ta jwenn pou m sove lavi timoun mwen yo. De timoun wi m di w, m ap leve san papa, mwen t rele, mwen k reponn, m pa gen pèsòn ankò, m poko prè pou sa w di m nan. Èske chak jou timoun sa yo pa jwenn manje pou yo manje? Wi se mwen t fè efò, se mwen t fè efò a. Men kiyès ou panse ki ba w kouraj sa a pou travay? Kouraj pa m. Kouraj pa m, si m pa t gen kouraj m te kouche malad, timoun yo pa t ap manje. Travay sa pa soti lòt kote, se nan Jezi ou kapab jwenn kouraj, ou kapab jwenn manje. Bagay konsa m pa konnen l mwen menm. M pa konnen l. Si e te Jezi ki te fè l, m panse pandan m chita lakay mwen an m t ap wè Jezi te voye yon moun sou mwen oubyen Jezi te pote l ban mwen. Se mwen k soti bat la, wè nan mache m soti la, tèlman timoun yo ap ban m bri lakay la, m oblije soti nan mache pou m al wè sa m al fè pou yo. Gade lè l ye. Depi maten wi, kounye a si se pa sa m fè la, y ap dòmi konsa. Si te gen Jezi vre, Jezi t ap gentan fè m jwenn yon bagay m ba yo depi maten. Ou wè, gade lè l ye kounye a, m ap sot nan mache, m al jwenn yon bagay m bay timoun yo. M bòde, ou mèt pale Francelis. Ou mèt pale, m ap tande sa w ap di. M pa gen anyen m di w kòmè. Ou si w pa gen anyen pou di m, wè. Kòmè, m si m pa gen anyen pou m di w. Wè m bòde w pou w ka di m sa w ap di non. Kòmè, wè li, m ba w garanti. Li te mèt a minwi w rele m kòmè. Li te mèt inè di maten w rele m kòmè. Kòmè, li te mèt a minui ou rele m m ap reponn ou. Ou pa gen anyen pou di m. Di m sa w anvi di m nan paske mwen menm m santi w gen yon bagay sou kè w pou di m. M santi sa. Kòmè, m pa gen anyen vre non. Si m te gen yon bagay, m t ap gentan di w li deja. Oh! Enben, antouka, kòmè, nou gentan fin konkli tout bagay. Sa m te gen pou m te pote ba w la, m gentan ba ou l. M ap vini. Ah, ou poko ka ale. Di m sa w anvi di m nan non. Di m li non. Èske m ba w garanti, m di w m pa gen anyen pou m di w vre? M pa gen anyen vrèman vre non. Gade lè w anvi di m sa w anvi di m nan pou l twò ta pou ou non, Fransèlis. E pa vre. E pa vre. Fransèlis vin m pale w.